J'écris ces vers pour ton anniversaire. Jou ki te 5 janvye 2018 lan, vil Gonayiv ta pral bay nesans sou band FM nan ak yon stasyon de radyo ki pote fòmasyon, enfòmasyon ak anpil plezi pou tout moun nan depatman Latibonit lan. Chofè taksi, chofè kamyonèt, elèv lekòl, inivèsitè, biznismann, kòmèsan, peyizan, sektè relijye, sektè espòtif, pou n site sa yo sèlman. Tout moun bat bravo pou stasyon radyo sa. Radyo sa pa lòt ke radyo Satele 100.1 FM Stereo. Nan okazyon sa, jou k ap 5 janvye 2021 an pral fè radyo Satele 3 zan sou band FM lan. Pandan 3 zan sa, nou konnen bon moman ak move moman, men nou pa bese lè bra. Jounen jodi an, radyo Satelit prèske kouvri tout depatman Latibonit lan. Nou sou rezo sosyo yo e sou wèb la. Tout sa se gras ak achitèk inivè a, sipò oditwa a ak kèk zanmi ki toujou kanpe ak nou. 5 janvye 2021, nou pral fete 3 zan sa ak tout moun Latibonit, espesyalman moun Gonayiv e ak moun ki nan dyaspora yo. Jou k ap 4 janvye 2021 an, depi l fè 3 zè PM, tout moun envite pou n al kòmanse fete ak Radyo Satelit nan Extra Piscine, wout Dat, anfas Riyèl Bèlvil. Atis envite, Suzla. N ap afwonte tout pwoblèm yo. Smo Love. Gade Smo Love fou, paske m pa t konn renmen. G-Wad Solo. MC Yvener, Delva G. Nèg yo pa kapab, ki fè yo pa stope m. Ak 2 slameurs, Tyrannus et Emeline Joseph. Animasyon DJ Download, DJ Apomix ak anpil lòt ankò. Admisyon 20 dola ayisyen. Mayo pou 100 premye moun ki achte kat pwogram nan. Si w renmen Satelit, vin fete ak Satelit pou sèlman 20 dola ayisyen. Nou p ap pèdi siyal, nou se Satelit. Satelit se chwa pa w. Ann di bòn fèt Radio Satelit.